Granmoun sa papa. Lè w te jèn, lè w te jèn ou te chèlbè. Ann ale nou. Milaloi! Nou gen koze nou pral koze. Ann ale, ann ale, ann ale granmoun nan. Ou chèlbè twòp. Ey, chita, chita papa. Ayayay! Ou konnen nèg, ou konnen, chita granmoun nan monchè, nou gen koze pou n koze. Ti bout moun! Ti bout moun! Pa gen ti bout moun monchè, bèl atis. Oh bèl atis. Non chanje. Ah, granmoun chita, chita, chita. Se konnen se ou di se ou ki pi gwo jènjan nan zòn nan, eben, se rezon sa ki mennen m la jodi. Monchè granmoun, m ap ba w. Se pa mwen k di l. Nan zòn nan apre m pa gen ankò. Nan kanton an se mwen k pi flannè, se mwen k pi jènjan. Apre m pa gen ankò, m fini. Si gen de nèg menm jan avè m, bon, bon m pa jènjan ankò. Ou tande? Ti bout moun, an, bèl atis, eskize m monchè. Ou bèl atis, tande byen bro. Èske ou wè nan zòn nan gen yon nèg tankou m? Non monchè, non monchè. Ah monchè, avè ti bout moun w ap pale a monchè. Bèl atis monchè. Ou espre m fè monchè, se bliye m bliye. M gentan bliye bèl atis la ankò. Monchè, ah men kite priyè, ban kite priyè mwen kanti. Monchè, ban m di m wè w tcheke m son bagay ou bezwen di m kisa l ye la. Monchè, ou konnen, pou le moman, nèg gen ti mwayen. Non, depi sou lè yo. Ti pòsyon an vini chak mwa. Ban m ba w granmoun, depi sou lè w bon granmoun anfòm ou ye, bon prens an, ou pa ka pa gen kòb monchè. Nèg tankou w, se yon fanm rive sou ou li di w ou pa gen kòb, anben fanm sa pa wè nan je l. A monchè, mwen sa ki fè m vin la jodi a, se paske. M konnen se ou ki gen kontwòl tout limena limenez nan vil la. Depi w wè sa w pran nouvèl. Depi w wè sa w pran nouvèl. Tout medam yo se. Fò w fon jan pou mwen. Se paske w konnen tout medam yo se vole yo ap vole se paske mwen fre e m jèn jan e m bon flannè. Monchè w fre vre. Moman kon bout. Fè byen remake. Kounye a ti pou bèl trip sou mwen ou deja konnen ke m pa ka rive. Ou ap gen tip sou mwen ankò monchè granmoun. Ou pa bezwen ap fè tout djòlè sa yo monchè. Fanm pa pran moun pou kout non. Paske pye m pa ka rive atè a. Poukisa ou menm ou gen laj ou pa gen fanm? Non monchè. Wè ann kite bagay sa. Ann kite lwen de la. Ou konnen se bon blòdò m ye ou konnen sa. M konn sa, m konn sa. Se ou pou fè jan mwen renmen. Paske, wè, m gen ti kòb la, se vre, men m ba w garanti, m pa gen moun pou m bay, pou m bay gaspiye. Men m di w, si m te gen moun nan vil, si m gen 2 goud, m ta ba l yon goud. Monchè granmoun, li ta fè sa l vle avè l. Ou pa bezwen pale twòp. M pral fè yon bagay pou ou, kòm e patnè m ou ye, ou bezwen yon moun. Ou konprann, ou bezwen moun ki pou pran swen w, ou konn vire avè w, fè w bèl, grate ti tèt ou, netwaye ti bab ou, fè ti bagay. Tout bagay nèt, tout bagay nèt. Monchè, m gon bèl limena. E l pa tèlman gwo. Ou renmen gwo fanm? Sexy, monchè. Kenbe sa, kenbe sa, kenbe sa, kenbe sa. Sexy a bon jan l vire. Se yon sexy m renmen, monchè. M gon grenn limena, monchè, li pa fat. E l pa gwo, e li Konsa. Monchè! W ap anvi l, w ap anvi l. Sexy yo jwe jan byen. Monchè, ou konnen medam sa yo kounye a papa, yo pa sèvi san kòb. Premyèman, m ap di w sa. M pa ka mèt al rele yon fi pou ou san ou pa ban m yon fi. Oswa pou m al planifye ansanm avè l. Se mwen ki fè sa. Depi w an afè avè m, se a lajan w an afè. Oh! Ou gen lajan. Ou pa bezwen jete yo granmoun. Granmoun ou pa bezwen jete yo, m konn sa, kenbe, kenbe, granmoun, ou pa bezwen jete yo, ou konprann? E patnè m ou ye granmoun, ou pa bezwen jete yo granmoun monchè, oh oh, granmoun, e pa patnè m ou ye? Wi. Enben kenbe lajan w monchè, monchè, m ap ba w fanm nan sou 2 chèz. M pral planifye avèk ti dam lan, e m konnen, ou konnen medam yo anvan yo soti yo toujou pral di fè yo manikiw, bebikiw, kiw, estekiw, ou konprann? Lè m vle di w sa kòmsi pou voye w nan chò, w pa achte rad. Fè, ou konprann, li pa ka vin ak rad li te gen deja yo. Kòm yon moun li pral premye, pral kwaze. Donk la, pa gen pwoblèm. Ou bon bezwen la. Ou t ban m 2. M pa bezwen anpil. Sa, lè l chanje, lè l rive nan chòp la, ou konprann, lè m rive, m ap di l, m gon granmoun k ap spend ki kòmanse gen lajan, just, men sa, li pa bezwen konn se ou k ba li l non. M ap voye l nan chòp, e zanmi m li ye deja, m ap di l al achte rad, kòmsi nou gon randevou jodi a. Demen maten, vè midi. Monchè, nou pa bezwen pale twòp, paske mwen gon lòt randevou la. M gon lòt randevou la, nou pa bezwen pale twòp. Ah, men ok. Fè travay pou mwen. Ah, men granmoun, monchè m te kontan wè w. Monchè m pa ofri w anyen non, kòm sa w te vin, sa w te vin chèche a, nou fin pale l, monchè n ap ale. Zip, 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 zip. Wè, lè n rive sou fanm nan, nou fè. Zik, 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 zik. Granmoun, ou te tande. Bon de, lè w fin banm fanm sa, gon jan m pral mache tonton. Ki jan w pral mache granmoun? Tou gouye monchè. Ok. Anben, bon, m a mete w deyò. M a mete w deyò, papa. Ou pa konn ouvè pòt la. Mete w deyò, pa non. Misye, n ap ale. N ap ale. N ap ale. Gade yon granmoun konsa. M pa tchuip sou granmoun nan. Granmoun nan gen lajan e m bezwen kòb. M gon patnè, m gon patnè m pral fè lavi an fanm. Tande pou lè m ap bon sou granmoun nan. Li konnen fanm mwen al ba l. Tande pou lè m ap bon sou li. Ok. M konn sa m ap fè pou li. M gon patnè la menm, fò m ta rele li menm. Fò m ta rele li la wi menm. Pou m met misye sou kou a, sou granmoun sa, fò m bon sou granmoun nan wi. Ok, fò m rele misye. Kanmenm m ap rele misye. Paske granmoun nan twò fò menn. Granmoun nan gen kòb menn. E m bezwen kòb pou m sèvi menn. Kaka Michel blese vre e. Yo zanmi pa m! Sa k ap fèt? Yo m yo m bezwen w la wi menn. M gon bagay pou m di w wi menn. Ki bò w ye la menn? Monchè, monchè rive sou mwen kounya la menn. Monchè m gon granmoun la menn ki tèlman gen kòb e l bezwen yon fanm la baz. Monchè nou pral moute yon plan sou granmoun nan. Fò n bon sou granmoun nan kounya la. Rive sou mwen kounya la baz. Monchè m abite nan. Monchè m abite nan Bolochilo a menn. 619 menn. An ok. An ok zanmi m. Kou w rive, frape m, frape m, m ap vin fè pou ou. An nou dakò zanmi m. Yeye, tchaw. Monchè fò m brase granmoun nan menn. Granmoun nan bezwen fanm. Gade yon granmoun konsa tou ap tranble li bezwen fanm. Ya konn ki bal pran la non. Yo yo yo. Ah de mesye. Baz m te bezwen w menn. Sa genyen? Sa va non menn. Sa genyen menn kote w ye a? Monchè an ale monchè. Yo sak cho sak cho pale avèm pale avèm kiyès sa ye? Baz poze w m gon kou la nou pral byen fè yon kou la baz. Ou konnen m pa patisipe nan move kou. Ah monchè depi wè m rele w se bagay serye baz. Pale nen pale. Baz m gon granmoun la baz ki gen lajan ki bezwen yon fanm. E patizan m pa gen fanm se sèl ou menm ki patnè m sa avè w m ka fè kou a. Ah sa deja pase monchè. M kwè w ka byen anfòm ou ka ban m kou a. Oh oh Zuzu la bagay ou pran ti nèg li ye tonton. Tonnè boule m baz n ap byen pase sou granmoun nan. Nou sipoze brase kòb sa. Monchè m pa mande granmoun nan kòb non. Oh Pa nen monchè. Ah monchè. Ou pa ka pa mande granmoun nan kòb e mwen menm. Banm ba nou bèl atis tankou m. Bon fek limena m ye. Tande bèl atis tankou m m pa ka mande granmoun nan kòb pou l al wè kiyès nèg mwen ye. Mwen menm m ap brase l. Lè w rive n ap lè w rive w ap fè plan. Ann ale di m kijan n ap fè sa. Monchè fon ti leve non pou m wè kijan w pral mache. Oh oh si e konsa m ka brase l epi a monchè. Oh pa fè sa ti Oh papito yay pòtigè m pale Non vwa pa bon. Oh pa fè sa monchè. Kisa m pale m anvi fè eh papito. Non monchè sonje vwa monchè vini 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 vini. Non monchè m pa ka ba w gwo vye Non non ok Jeff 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 an bo an bo ou pa ka pale pòtigè. Paske si w pral negosye ak granmoun nan sa m pral konnen. Pa fè sa. Kòman w pa pale pòtigè? Pa fè kou a se pou mwen li ye. Bon ok ann ale. Di m kijan n ap fè sa epi pou n fini. An ok n ap fè kòb la, n ap separe 50 50. Kijan 50 50 a? Oh kou a se pou mwen. E mwen k ap fanm nan. Pa fè bagay konsa monchè. An ok. Kouman w ap ban m? M ap jere w. An ok. Ban m di w yon bagay. An pran pòz pou w ap brase m la. Pa fè m sa tande nèg. Alabiyo, alabiyo, demen kanmenm fò n ale. Demen a midi w di m. A midi, pou abiyo fò n ale. Pa ban m fo lè non. Ah monchè. On lè vè sa w di m wi. M ap gentan. Pa gen jwèt la. M ap gentan fè tout bagay mi. An men ok zanmi. Enben ok. Nou fin pale. N ap pale, m lage. Ah papa. W a ban m yon kòl epi sa k genyen an ma. Bon, non, w a bezwen pè. Non monchè, pa gade wè. Papito. W a bezwen pè. E se gade jan m pral brase lepè a. Dènye jou pou n al jwenn granmoun nan. Ah, bon nou gentan pale tout bagay deja. Kijan w pale konsa menm? Non Monchè, m pral pale. Oh, lepè, kòman w ye? Li pa bon konsa? Men. Men kijan m pale. Ok, men kijan m ap fè. Bonswa, lepè. Vwa pa bon. Jeff, w ap fè m pèdi kòb la, wi, Jeff. Ki m ap fè w pèdi kòb? Bon, nou gentan bagay. Lè m rive devan lepè, m ap konpòte m yon lòt jan, men. Ann ale, monchè. Oh, oh, konsa w ap kenbe la, pou se fanm ou m ye? Ann ale yon jan nòmal, monchè. Ann ale. Jeff, fò m Ann ale. Ann ale, monchè. M jènjan nè kraze. Hein? M ap gade pou m wè si lepè, si bèl atis se pa djòlè l ap fè. Hein? Ah! Se kout kichon pral jere fanm sa, pral jere l byen lontan. Wi, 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 wi. Ayayay. Kou fanm menm. E pa konsa fanm mache menm. Mwen, m pa fin fanm nèt non men. Men, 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 oh, oh. Wi, men lepè a. Men lepè, wè, wè, kòman ti. Ok, konsa. Yes. Non, jan. Wi, nou rive. Men lepè a. Mete w byen. Oh, granmoun nan. Ou konn di bagay yo. Alon stil, papa. Monchè! M ap travay pou mwen. Ou panse pou mwen? Avanse! Oh, oh! Oh, men yo pou prezante mesye a. Oh, oh. Avanse, men. Men nèg nan pale w la, wi. Bonswa. Oh, men son lepè resan vre. Wi! Bonswa, lepè. Bonswa. Kòman w ye? Men chita, chita, nou pa ka rete konsa, chita. Ah, se yon plas, nou pa ka chita. Men m pa vle chita, nou te mèt chita pou nou pale, pou nou fè tout bagay. Ti kout, eh, bèl atis. Ebyen, lepè a pa gen kay, oh, nou lari konsa nou vin resevwa mezanmi. Chita, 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 ou pa bezwen enkyete w. M pa bezwen koze non, fanm nan dou pou mwen wi. Ah monchè, granmoun m te gentan di w, m di w tout bagay, m ap lage yon fanm nan men w. On bèl sexy, byen resan, On lepè resan, bèl timoun. Wi. Papito. Li gon fòm vwa m pa ko bòy. Non, se, ah, ou konnen medam yo. Si w ap fè l ann ale. Landy, Landy, Landy poze. Vin fè m chita nou la, yon pil moun ap pase, ap kote gade. Vini m pale w loko. Bon, vini m pale w. Ou ta fon jan. Si n ap jere, ou pa jere nou fini. Ou ban mwen moun ki pa menm gen devan ni dèyè. Non, ou konnen ou te di m ou sexy. Ni laj, ni non. Non, mwen pa gen pwoblèm. Depi l ka jwe jan w byen. Ah, byen, monchè. Men fanm lan, monchè. Ti kout sou pa, si lepè pa sou sa ann ale, piti, pase mwen m pa vin pèdi tan la mwen menm. Mwen m pa konn mize sou gason. Lepè ap fè enteresan si nou pa ale. Ah. Lepè ap fè enteresan. Bonswa lepè. Lepè m pa ba w manti, m ap ba w tout bagay cheri. M byen renmen w. M pa ba w manti, w se yon lepè resan, w byen kanpe, w byen pòtan. W ap ban m foto chat la. M ap ba w foto tout bagay ak tout pye. Ou wè m se yon moun ki gen bèl plim. Wi. Ou wè m se yon moun ki gen bèl plim cheri. Non, m pa t alèz. Wi. Ebyen ann ale non, ann fini non, ann fè sa n ap fè a non. Ban m sa w ban mwen an. M ale pase mwen, ou bèl m pran m ret lwen. Ban m sa w ban mwen an cheri, ban m sa w ban mwen an. Se kòb l ap vide sou ou. M pa menm gen anyen nan valiz la lepè depi m pa t wè men. M pa menm gen anyen menm. Kenbe sa tou ye. Ooh lepè mèsi cheri, ou p ap ban m ankò? Non cheri. Sa sèlman ou ban mwen tout kòb sa nan valiz lepè. Mezanmi lepè sa genlè byen rèd. Non m pa rèd chouchou. Lòt la di m konsa lepè ap bay kòb. Ou konn ap bay mwen kòb. Ebyen ok sa n ap fè ann fè l non. Ban m fè ti bo pou m ale. N ap pale ankò tande. Ou byen pòtan. N ap pale lòt tande cheri. Bye bebe. Ciao. Men m fout di w lepè pa ban m kòb. Lepè pa fout ban m yon goud non frè. Jeff, m wè lepè ban m kòb Jeff. Ou fout di m lepè a, se lepè pa fout ban m monchè. Jeff, mwen konn lepè a. Men fout vye perik la, al fè fanm tou pou ka gen kòb men. Monchè twòp kaka men. E kòb ou bezwen al fè. Men. E kòb men. Eni, men ni, men, men radòt yo men. Al fè fanm tou. Jeff, sa w fè la? Lanmèd monchè.